Salutations à tout le monde. Mwen espere ke nou anfòm, nou sipè fòm. Se zanmi nou John Marc Louissaint, alors connu sous le nom de Évangéliste John Marc Louissaint. E mwen se yon jèn politisyen, e se yon sitwayen ki toujou kòmsi ap fè, ap travay pou popilasyon ayisyèn, toujou depase, non sèlman preche levanjil, men nou travay nan aksyon tou. E mwen se reprezantan ayisyen Alabakwa Constance. E alò mwen vle pale egzakteman koulye a sou 5 gwo pwen, aprè tout analiz ke mwen fin fè, tout etid ke m fin fè sou sitiyasyon peyi Dayiti, mwen fini pa jwenn 5 gwo pwen ke nou sipoze touche an ijans pou n kapab etire peyi Dayiti nan sitiyasyon ke l ye aktyèlman. E sa a se yon pwofesi syantifik ke l kapab fè nou konnen si sa m pral di la yo pa rezoud trè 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 vit, kèlkeswa prezidan ki pral moute la a nan tèt peyi a, li pa touche sa yo, aprè 5 an nou pap gen peyi ankò. N ap gen Ayisyen, men nou pap gen yon peyi Dayiti pou n di kòmsi nou se yon pèp menm jan ak tout moun. Premyeman sa l ye, nou sipoze touche dosye sekirite an Ayiti. Dosye sekirite a pou n touche l, pou l nòmal, nou sipoze louvri yon enskripsyon pou dosye lame peyi Dayiti a, kote ke nou kapab di yon nèg ki gen, ki fè sizyèm ane fondamantal ka rantre nan lame. E li pa gen anyen pou l wè yon nèg ki gen, ki fè bak 1, bak 2, bak 1, bak 2 pou l posi polisye nan peyi a, sa yon zam gen pou l wè avèk bak 1, bak 2? Pandanstan ke e lanmò 100 jou pa fè premye ane. Aktyèlman la, lanmò 100 jou ap dirije peyi Dayiti kòmsi se te yon prezidan nòmal. E l travay plis pase yon prezidan. M pa vle rive nan tout bagay sa yo. Yon nèg pou l rantre nan polis Dayiti, ogmante fòs polis lan epi louvri lame anndan peyi a. Yon lame kote nou ka bay, nou kapab kreye anplwa pou dè jèn gason, anviwon 1000 jèn gason, yon milyon òm nan lame peyi a, epi mete yon 15 ou 20 ou 30 mil polisye nan peyi a. Isit la Repiblik Dominikèn, Bahamas mwen wè sa, Etazini, Kanada, New York, Frans, ou pa ka mache 15, 20 minit pou w pa, ou pa ka mache 15 minit pou w pa kwaze avèk 4, 5, 6 polisye. An Ayiti, y ap touye w, ou pa ka jwenn chèf. Dya, pwoblèm sekirite a, sa se yon bagay ki pou touche an premyeman. Dezyèmman, enèji anndan peyi a, se pou tout popilasyon an konnen klèman ke yo pa ka gen kouran san kontè. Paske si nou pral bay moun yo kouran san kontè, nou pral kraze ekonomi peyi a. Paske gaz ki pou bay yon peyi kouran, ki pou balanse yon motè, pou bay yon peyi kouran 24 sou 24, se Bondye k al jwèt li ye. Nou pral kraze, se pou chak moun gen kontè pou yo peye, pou yo peye kouran yo konsome. M ap pran twazyèm pwen an, ki se pwòpte anndan peyi a ki konsène tout lidè. Yo sipoze vini avèk 2 kamyon sòti nan chèch e an ijans vini avèk yon 200 kamyon pou distribye nan tout vil pwovens yo nan peyi Dayiti epi distribye yon milyon doum nan tout vil pwovens yo mete nan lari an pou moun yo kapab jwenn kote pou yo jete fatra, pou moun yo kapab pou moun yo kapab jwenn kote pou yo jete fatra, epi pou moun yo, si pa egzanp yon moun gen yon bagay, yon bezwen li bezwen fè, sa yo, nou bezwen genyen de twalèt tou nan tout lari yo, si yon moun gen yon bezwen bezwen fè, pou l kapab fè li san se pa nan lari a oubyen anba yon pon pou li rezoud pwoblèm sa yo. Si yo jwenn yon nèg ap jete fatra nan lari, yo sipoze fè apèl a lapolis, sa trè enpòtan pou n travay sou pwen sa. Kounye a la, mwen pral rantre katriyèm gwo pwen an, ki se konstwi peyi a. Konstwi peyi a, pou n konstwi peyi a, premye bagay nou sipoze fè, ale Belekou, ale Site Solèy, Belekou, Gran Ravin, kote m wè tout vye ti kay sa yo ki nan rantre Pòtoprens, nou kraze sa. Rele malere yo, ba yo, dedomaje yo, ba yo, pou Leta ba yo yon tèren pou yo al fè kay yo. Epi ti kay yo te gen an, dedomaje yo. Pou yo al fè yon ti vil nòmal, pi pwòp, dans la propreté. Epi tè sa yo, pou prezidan an rantre Etazini Damerik, Lafrans, e pou l rantre Kanada, New York, pou l al pale avèk milyonè ayisyen yo. Isit lan Repiblik Dominikèn gen dè milyonè ayisyen k ap viv isit lan. Pou yo chita pale ansanm avèk yo, pou yo di yo konsa mesye, pou prezidan an voye dè delegasyon al chita ansanm avèk yo pou l di mesye, vin rantre anndan peyi a pou ke n kapab vin konstwi peyi a. Kounye a, tèren sa yo, yo kraze sou Site Solèy, nou kapab di yo ke n kraze tèren sa yo, epi nou pral bay dyaspora yo a kredi, yon fason pou yo kapab rantre touswit vin travay anndan peyi a. Epi kontwole pou lamèri, nèg ki chèf lamèri yo, pou yo pa fè vòlè, pou yo pa fè nèg yo peye, eskize mwen, pou yo pa fè nèg yo peye sa yo pa ta dwe peye. Yon lòt bagay, an katriyèm pozisyon, m kapab touche, kaptire dlo nan tout peyi a. Pran dlo Twa Rivyè, lage l nan Fawès, Lavale Jakmèl, dlo sa yo ka monte nan tout mòn yo. Nan domèn konstriksyon an, lè m pale de domèn konstriksyon avan m rive nan kaptire dlo a, prezidan kapab toujou genyen de materyèl k ap travay pou konstwi wout nan tout peyi a. Men o nivo de konstriksyon, yon prezidan pa ka bay tout moun travay. Lèske yo gen de lame avèk polisye, sa se espas kote ke gouvènman ka bay plis òm travay. Men, moun ki pou bay tout moun travay nan peyi a se sektè prive a. Sektè boujwazi an kapab bay moun yo travay. Men fòk gen sekirite pou boujwa yo rantre anndan peyi a pou al konstwi travay bay popilasyon an pou yo travay. E mwen pale la, prezidan an ka fè l. Gen kouran, gen wout, gen sekirite. M pa ba w manti, anpil nèg ap desann nan peyi a pou yo al envesti, mete lòd nan tout bagay. E kaptire dlo anndan peyi a. Lage dlo yo nan tout ti de andeyò kote tè chèch moun yo pa ka fè jaden pou yo kapab jwenn dlo. Leta ka fè sa. So lòske leta fè sa, n ap genyen fwi. N ap gade sa yo, tout dokiman sa yo. Sa se pou moun Constanza, Jarabacoa, Mila, tout sa yo n ap gade la, se son de dokiman kote ke mwen pale avèk de patwon. Pou m di mesye, nou sipoze ede malere yo paske y ap travay nan jaden, se nan jaden moun sa yo ap travay. Y ap touche 500 goud pa jou, oubyen 400 goud, 350 goud pa jou. Kounye a la m vin mande, nou sipoze peye ede moun sa yo a 200 dola ameriken pou yo fè yon paspò. 200 dola ameriken, yon moun k ap touche 350 goud pa jou, li p ap janm ka fè yon paspò fasil. So, se mande pou yo prete moun yo lajan pou yo fè paspò nan vil pwovens sa yo. E m vle touche nan yon bagay, m vle touche yon bagay ki trè fò. Tout tan yo pa desann lajan depite, senatè, majistra ap touche anndan peyi a, desann lajan chèf deta yo, prezidan anndan peyi a. Pa gen yon prezidan ki kontante avèk le peu, avèk yon ti bagay yo kapab ba li ki ka viv avè l, p ap janm, m ap di nou sa, p ap janm genyen lame anndan peyi a. Nèg sa p ap janm vle gen lame anndan peyi a paske lajan yon senatè ap touche, so nou pa sipoze, nou sipoze gen de lidè ki pa wè tèt yo sèlman. Men pèsonèlman m ap di nou, lage peyi a nan men jenès la. Mwen m pa bezwen prezidan pou sa m ap di a. Men an verite m ap di nou sa an verite. Pa gen mwayen pou yon nèg, pou peyi Dayiti jwenn liberasyon l anba povrete, anba lamizè. E si n pa touche sa yo, l ap difisil, ekstrèmeman difisil pou peyi Dayiti aprè 5 an ankò, pou n pa ta di nou pa gen peyi. Nou p ap gen peyi aprè 5 an si sa yo pa rezoud. Mèsi anpil. Nou kapab rejwenn mwen sou chanèl la. Yon moun ou kapab kite nimewo w anba chanèl la. Si toutfwa w ta bezwen antre an kominikasyon avèk mwen, vini fè, mete men ansanm avèk mwen. Ke mwen gen anpil pwojè pou pèp ayisyen e m gen anpil travay ke mwen vle fè pou peyi Dayiti e m pa bezwen prezidan pou m fè sa yo non sa pa nan may mwen ditou e men m vle travay tout moun ki renmen peyi Dayiti an nou mete men ansanm pou nou travay nan pati nou kapab e konsa n ap gen yon peyi n ap gen yon pèp e ki kapab di wi nou se yon pèp nou se moun menm jan ak tout moun. Mèsi anpil e toujou konekte avèk mwen sou lin mwen e John Marck TV nap toujou jwenn de deba de grann choz ke m kapab pote pou nou mèsi anpil.